What's up guys, it's your girl Gitan. What's up, what's up guys? So long, long time m pa vin nan men, you know. Mwen teke fi a pou m montre nou dread mwen an. See. Kòman nou ye? So kòman nou ye? M gen lontan m pa tande m vre. So yeah, kòman nou ye la? So m pote yon bagay pou nou jodi a. Ou konn sa m pote pou nou jodi a? Lè w ba yon moun enpòtans, moun nan pa pran l oserye. Tankou lè w bay moun nan kè w, moun nan pa pran l oserye. Ou konn ki like, tankou gen fi, gen fi, lè w ba yo tout ou menm, yo toujou panse w egare pou sa. And then gen gason tou lè w ba yo tout ou menm tou, yo toujou panse w egare pou sa. No. Lè w renmen yon moun, ou just like, e pa, like, e pa tankou yon bagay ou pa ka fè non. Tankou sa l ap fè yo wi. Like ou just bay, bay like, ou bay moun nan tout ou menm. Tankou wè mwen menm, wè mwen menm, depi m renmen yon moun, m toujou bay moun nan tout mwen menm. Ou konn poukisa m ba w tout mwen menm, m ba w tout kè m, se pou lè mwen kite w, mwen kite w clean, mwen kite w pwòp. M just kite w like, ou te mèt t ap kraze telefòn mwen, e pa pou mwen. Konsa m ye mwen. Pafwa gen moun ki merite sa. Gen moun ki merite, lè w ansanm avè yo, y ap fè anpil tenten, yo tankou like, yo toujou panse ke yo pa konn sa, yo pa konnen sa w ap fè, sa y ap fè a. Pa gen moun ki dumb ankò. Tankou gen gason ki toujou panse lè y ap fè yon pakèt grimas, fi a pa konnen sa y ap fè a. Gen fi tou ki panse lè y ap fè yon pakèt tenten, gason an pa konnen sa y ap fè a. For real, like, ou pa ka gen yon moun, ou ba l tout ou menm, and then ou ba l, ou ba moun nan kè w, and then moun nan ap fè yon pakèt grimas sou ou, li panse ou pa konn, like, li panse ke ou pa konnen sa l ap fè a. Mwen renmen ri, m ri yo, mwen menm, m ri yo, you know. M just ri yo. Paske mwen menm, depi mwen menm ansanm avèk moun, like, depi m konnen sa w ap fè a, m konnen, I know. M just konnen sa w ap fè a, m just pa janm di w anyen. Menm si w wè m ap fache, m ap bay, m p ap janm di w anyen. Lè m ap kite w la, m ap kite w pwòp. M ap kite w pwòp, pwòp. E sa k fè m, depi m gen yon mennaj, m toujou mache nan yon liy dwat. Ou konn poukisa m fè sa? E pa paske m pa ka twonpe w non, e pa paske w ap twonpe m, m pa ka twonpe w tou non. Se paske mwen dwat, like, paske m renmen w. Si m pa t renmen w, m te ka gen plizyè moun. M just rete nan liy dwat. Se pou lè m, whatever sa m tande, bagay sa yo, kòm bagay sa yo, like, pafwa ou pa bezwen al nan telefòn moun nan pou w wè verite. Pafwa gen anpil moun k ap fè grimas yo nan telefòn yo, you know? Ou pa bezwen al nan telefòn moun pou w wè bagay. But lè malchans moun nan pou li, w ap konnen yon jou kanmenm. Amen wi. Yeah, w ap konnen yon jou kanmenm. Lè sa moun nan pral egrèt ou. Moun nan ap egrèt ou. You know? Toujou fè moun like, toujou sa k fè depi w nan relasyon yon moun, toujou bay moun nan tout ou menm. Menm si moun nan ap twonpe w. Moun pa konn twonpe moun tou. Moun twonpe tèt ou. Ok? Moun pa twonpe moun. Tankou w wè mwen menm si m gen yon mennaj, like, m renmen yon lòt moun, and then pa panse ke ou m ap twonpe, m ap twonpe tèt mwen. Sa vle di, si ou menm w ap twonpe yon moun, ou twonpe tèt ou, ou pa twonpe moun nan. Ok, moun pa twonpe moun. Moun pa fè grimas sou moun, ou fè grimas sou tèt ou. Paske lè moun nan pral vin okouran, ou li konn yon bagay, moun nan ale, sa k pase demen? Ou egrèt. Se sa k fè gen anpil fi, anpil gason ki toujou egrèt nan vi yo. Lè ou renmen yon moun, moun nan ba ou tout ou menm, and then ou toujou ap fè pakèt grimas, lè moun nan ale ou egrèt. Poukisa ou egrèt la? Bon m t ap ba w tout mwen menm ou pa t pran l oserye, and then kounye a ou egrèt mwen. No, ou pa bezwen ap egrèt, you know. Se sa k fè depi ou renmen yon moun, ba moun nan sipò, toujou la pou li, paske demen yon lè, demen si Dye vle l ka egrèt ou, ok. Mwen menm sa, sa se mwen menm ki konsa. Depi m renmen yon moun, m toujou la pou li. M toujou la pou li. Nan, like, nan nenpòt sikonstans li ye a. M toujou avè l. M toujou ba l love. Tout love ke li merite. You know? Se paske demen l sou fè yon bagay sou mwen. Bye bye Nicole. Bye bye Nicole. Ooh. Yeah. So, m pa p rete anpil guys. So, keep follow me like nan Instagram. And then toujou ale nan channel mwen an. Subscribe channel mwen an guys, okay? So, Team G. Ooh.